Woy! Alabama cheri, nou nan zòn nan. M prèske fè tout 50 eta nèt. Ou pa ka mete m nan movèz eta ankò non papa. Pou byen di w, Alabama se yon state nan USA la. Premye fwa yon atis ayisyen ap vin la. M pran 2 vòl avyon, plis inèdtan kondwi pou m montre w. Sa vle di m kòmanse touche pren je lemond. Ou konn sa k pren je a, medam yo konnen l. M ap fè lemond voye dlo. M ap rive kote lòt atis yo poko rive. Men sa pa vle di nou p ap rive la non. M pa premye nèg ki vin USA. Men m se premye nèg ki pile Alabama nan atis ayisyen. So m ap al travay pou yo fè nou vini tou. Sa se nou konn bagay yo. M bezwen presedan. M bezwen larelèv. M pral travay aswè a pou yo ka anvi fè lòt atis ayisyen vin la. Men m se premye atis ayisyen k touche state sa, Alabama, nan USA. Depi kote k gen ayisyen m ap touche tout. Li mèt gen 3 grenn ayisyen m pral jwe la. Fò travay anpil wi. Travay anpil. Se menm jan a medam yo. Ou fè yo voye dlo. Ou fè yo pipi dlo. Fò travay byen menm jan m ap fè lemond voye dlo la. Alabama cheri se swa. Bote w ka fè yo renmen w, kalite w ka fè yo bezwen w, karaktè w ap fè yo respekte w. Si w vle fè lajan san travay, w ap mouri san malad. Aprann travay nan solèy pou w ka manje nan lonbraj. Jodi a m santi m fyè gras a mizik wi. M ap touche kote tout lòt yo poko manyen. M fenk vin la, kote m ko gen, m ko gen 4 mwa nan USA, gad bagay m ap fè. M pa t vle fè sa non. M ale.